guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? E pa bliye ou sou chanèl Pè Louko TV Show. Deja mwen di yon gran salitasyon avèk tout fanatik mwen yo. Ou menm ki abòne avèk chanèl la, mwen di w mèsi. E ou menm tou ki poko abòne avè l, mwen di w pa neglije al fè sa, paske lè w fè sa, ou fè kè m kontan e w ankouraje m travay plis. Mèsi, brèf, nou p ap rete. E so mwen pran yon ti tan pou m fè yon ti pale avèk tout fanatik mwen yo. Men rezon ki fè nou pa jwenn epizòd 8 la nan feyton Granmoun Toutè a. Rezon an li senp, se paske mwen gen yon pwojè ki se Levanjil Fè m Bèl ki gen 2 mwa epi epizòd 1 an nan lari epi epizòd 2 a li poko kapab jwenn posiblite pou l nan lari. Se sa ki koz mwen te kanpe e tounaj Granmoun Toutè a dimanch epi mwen te mete tounaj pou Levanjil Fè m Bèl la. Men majorite aktè yo pa t prezan nan tounaj sa. Se sa ki koz nou pa jwenn Granmoun Toutè a. Men, e sa p ap fè defo aprè nou fin lage epizòd 2 a nan Levanjil Fè m Bèl la epi n ap kontinye travay avèk Granmoun Toutè a. Ok, mwen konnen depi se atis ou ye w ap toujou jwenn kòmantè ou renmen e kòmantè ke ou pa renmen tou, men sa pa fè defo, se lè yo kòmante konsa li mande pou ranmase w plis pye w epi ou konsantre w plis nan sa w ap fè a epi ou ka jwenn bon like. Ok! M pran yon ti tan espesyal pou m salye tout moun k ap gade travay la. E m di w yon gran mèsi lefètke ou pataje videyo a, ou abòne a chanèl la epi ou like li. Waw! Se anndan kè m pou ta ye pou wè kòman mwen kontan. E pou wè kòman pastè Marvens li menm li kontan, Zo Aida, Zo Bakwit, Bòs 4 pòch kòb e medam yo, Gèdi, Malaika, Lovely, e Stephanie pou wè kòman mesye dam sa yo kontan lefètke yo jwenn yon grenn abòne. Lè w fè sa ou ankouraje nou travay plis. Ok, m panse apati de, m p ap bay dat fiks ke epizòd 2 a ap soti nan Levanjil Fè m Bèl la, men e ou konn tande lè w gon manje sou dife, ou anvi pase men w oubyen pase yon kiyè pran yon asyèt, pran yon ti bagay anlè, ou konprann, yon ti bagay anlè, anlè, ou met nan yon plat epi pou goute pou wè kòman si l bon a si l pa bon, ou konprann? Se sa, se rezon an ki fè m pral bay yon ti goute nan Levanjil Fè m Bèl la. M pral bay yon ti goute, m panse apre pòz sa, w ap jwenn ti goute a nan Levanjil Fè m Bèl la. Nimewo 2 a. Mwen di ou mèsi lefètke ou pral gade l e ou pral pataje l a zanmi w e ou pral abòne, ou pral fè yon lòt zanmi w ki potko abòne avè chanèl Pè Louko TV Show la pou l abòne avè chanèl la. Deja mwen di mèsi ankò yon gran chapo ba avèk Jason Hotel, li menm se yon Ayisyen ki sipòte nou an Repiblik Dominikèn, li menm li ban n tout satisfaksyon nou lokal kote pou nou reyini e chak dimanch e kote pou nou fè reyinyon, kote pou n chita, kèlkeswa sa nou bezwen nan lokal sa nou kapab jwenn li, nou di yon gran mèsi avèk Jason Hotel. E lòt sponsò ofisyèl ankò se Alfredo ki se yon dominiken, li menm li konn ba nou lokal pou nou choute videyo toujou. Nou fè yon gwo kout je sou Paul Celina e m panse m ap jwenn kòmantè w epi mwen mèsi w pou sipò w e Paul Celina ok deja ou konnen non an se Pierre Jean Bertin e tout moun konnen Pè Loko men pa fasil pou tout moun te konnen Pierre Jean Bertin an men jodi a atis la prezante l se Pierre Jean Bertin men non atis la li menm se Pè Loko yon non l tèlman renmen ki se Pè Loko a. Li bay chanèl YouTube li pote TV Show. Li sèlman ajoute TV Show dèyè Pè Loko a. Gen yon rezon ki senp ki fè ou pa janm wè m jwe 2 wòl nan tout feyton m jwe apre wòl pèsonaj la. Rezon an li rezon an pèsonèl. M panse nan yon pwochen videyo m ap di pou ki rezon mwen jwe wòl pèsonaj sèlman nan tout videyo ou wè mwen poste sou YouTube. Kidonk, si Bondye te konn Kabicha, Nou menm pèp ayisyen k ap viv toupatou dan lemond, nou pa t ap vivan toujou, paske nou reyalize Bondye ki pou goumen pou nou, pou l ba nou viktwa sou tout vye espri maladi. Sèl sa m konnen, Jezi aji jan l vle, lè l vle, kote l vle. Mache prese, vin asepte Jezi kòm Sovè w. Ou pa gen dwa al boule nan lanfè. Ou pa gen dwa egrèt nan vi w. Sa w ap fè ou pa demèt Jezi lavi w. Temwanyaj legliz, se pou temwanyaj la, mwen chanje. Entèl pa vle m fè levanjil, entèl pa vle m fè levanjil. Se pou temwanyaj la chanje jodi a. Si w ka la jodi a, se gras ak Bondye. Frè m ak sè m yo, Jezi pa lwen retounen. Jezi pa lwen retounen frè m ak sè m yo. Bonjou pastè, kòman w ye pastè? Mwen byen demwazèl, kòman w ye? Pastè, mwen gen yon bagay, chak fwa mwen wè w tout kò m fè chè de poul pastè. Tanpri pastè, kite m antre nan wayòm ou an. Bon demwazèl, mwen te di w sa deja. Jan de bagay sa yo, mwen pa ka fè yo. Ou pa wè ke mwen gen yon nanm m ap jere pou Bondye? Mwen pa vle pèdi pou anyen non. Se levanjil sèlman m ap ka ofri w, paske se li k ka ede w nan se li k ka ede w pou al nan syèl. Pastè, e kòmsi ou fèt pou mwen pastè. Tanpri, mwen tèlman renmen w nan vi m, mwen pa konn kisa m ta bay Bondye pou m ta gen w pastè. Mwen nan wayòm deja. Pa gen okenn lòt wayòm ankò ki wayòm syèl la. Ok? Pastè, mwen di w, mwen pa konn kisa m ta bay Bondye pou m ta gen w nan vi m pastè. Lotrefwa, mwen pran yon desepsyon nan men w. Franchman, lè mwen fin rive lakay mwen, m al reflechi sou Matye 4 la ou te di m nan, pastè. M pa t fè w okenn desepsyon vre. Si m te fè w okenn desepsyon, si m te fè w yon desepsyon, ou pa ta retounen la ankò. Se nan syèl la ki gen gras tande. Kite m fè levanjil tande. Denmon. Jack Keken. Oh, pwofèt mwen pa kòman w ye? Nou byen wi Jack man, kòman w ye? Mwen trè byen gras a Dye, m pa dat m pa wè w non. Ah nèg la, ou konnen n ap goumen a levanjil la. Wi n ap goumen a levanjil la, e sa l ye. Nou p ap lage non papa. Monchè, e sanble w ap yon bèl pasaj la wi. Monchè, nan Galat 5 vèsè 22 m ap etidye la bagay sa yo di, tèm nan di ann fè levanjil ak tout kè nou, ou wè sa m di w la? Ok. M sonje nan dènye fwa pase a, nou pati n al preche Pè Loko levanjil. Kareman nou 3 pati li pran madan pastè a. Ah madan pastè a pat gen lafwa. Sa pi mal ankò madan pastè a ki konn ap ban nou levanjil wi. Se konsa e konsa ou toujou jwenn li, ou toujou jwenn moun kap baw levanjil la li pa gen nan menl. Se li ki rete. Ok. Pasaj sa wap li a bon. Se sèl levanjil wi ki ka fè, ki ka mete nou bèl konsa papa. Vrèman e sèl levanjil e gras Bondye. Gras Bondye kouvri nou, li fè nou bèl. Wi sa li. Jack Keke, li sanble ou pat janm pase kay pastè a, ou pa avè li? Maten an m pase kay pastè Marvens, m jwenn misye tèlman ap panse akòz madanm ni, on gan pran. Ou konn pè Louko pa bay piyay nan zòn nan. Ayayay. On gan m tande soti jis Leyogàn. Li pa bay piyay non, madan pastè a jis kounye nou poko pran nouvèl li. E m panse nou gen pou nou retounen al chèche l men fò nou ta fè kèk aktivite de jèn. Monchè, avèk levanjil sa nou gen nan men nou la mesye, pou yo pran madan pastè a nan men nou. Mesye, ou wè jan nou menm nap priye pa menm bagay monchè. Monchè, dyab la ou konnen l pisan. Bondye tou pisan men dyab la pisan. Ou konn sa nap fè? Nou pap rete non. Nou pral, nou pap rete twòp, nou pral nan jèn. Oh, nou pral nan jèn? Aprè sa, pou n retounen pou n al chèche madan pastè a kay dyab la. Oh, lap bon wi monchè, lap bon anpil wi. Lap bon wi ebyen. Nou pral chèche madan pastè a kay dyab. Bon, on bagay map panse, m panse pou n al fè jèn nan, fò nou ta gon maestro ki pou ta jwe pou nou nan jèn. E maestro Bertin ta pral avè nou, bon kibòd li a nòt yo gate, bon nou prale. Nap fè, nap fè, nap fè louwanj la avè pla men nou. Bon nap bay Bondye. Wi nap bay Bondye glwa a pla men nou paske avèl nou te konn fèl paske ou konnen Bondye li menm aswè ou kòmanse avèl lap fini avèl. Maestro a ta pale avè nou vre men ou konnen kibòd la tap ba nou bon son men nòt kibòd yo yo gate. Nou prale a men nou nap fè louwanj la. Non Bondye konn tout bagay e madan pastè a nou ta renmen antre nan lakay li. Aprè jèn nan. Aprè jèn nan nou Nou konnen Bondye ap oryante nou, la direksyon vouli, pou n al kraze peristil Pè Louko a. Twòp mechanste! Bon, sa m ap gade, bon, si 3 jenn Ebre yo te soti nan founèz la, se pa nou menm ki pou pa gen viktwa sou Pè Louko. Fò n gen viktwa, fò n gen viktwa, paske nou wè sa ale. Paske n ap preche yon levanjil konsa ak anndan nou, pou n al vizite yon bòkò, pou n al preche yon bòkò levanjil, pou madan pastè, pou li menm li rete kay dyab la. Sa k pou fè sa? Avè Bib sa ap nan men nou, nou pral kraze pisans Pè Louko a Louko. Monchè, e direksyon sa n ap mande Bondye anvan nou pati, pou Bondye ba nou direksyon pou nou kraze peristil Pè Louko a, paske twòp mechanste. Ebyen, e mwen kontan wè w pwofèt Meripa pou ti pale sa nou fè a. Nou pral mobilize nou pou nou wè sa n ap fè. N ale, nou pral manje. Ebyen, oke. Pandan n ap pale la, pwofèt Meripa, fò nou kreye yon fason pou nou al chèche madan pastè a kay Pè Louko. Oh, monchè, nou pral chèche madan pastè a. Pè Louko frajil anpil. Yo di m bòkò sa se yon bòkò frajil nan zòn nan. Nou prale, nou prale, nou pral kraze peristil la. Anpil san koule nan zòn nan akòz de misye.